Papa. Ou pa ka vin kay yon ougan pou gen tout grès sa nan figi w. Fritay ou pral vann? Sa l fè pou t ban mwen? Oh, antouka. Si se voye si se madam nan pa bon pou mwen, m prale m ap fè zen wi. Antouka, de bout zen. M prale fè l. Madam, e m pa t ap vin la non, se paske m al lekòl la m pa jwenn ou. Epi nan mande enfòmasyon, epi yo mennen m la. Paske Bèlens di m li toujou fè tout afè l byen men ou menm ou toujou ap ba l zen. Sa k pase menm? Pwòp tèt pitit mwen ou pa renmen? Ah, se sa l di w? Moun ou pa sou lekòl. Tout sa w ba l fè, l pa ka fè l. Kòman l pa ka fè l la? Li di m li bay, ou bay fo egzamen jodi a fasil, fasil, fasil. M ba l fè yon deskripsyon pou l, men sa l fè pou l ban mwen. Wè l pa sou lekòl. Oh, antouka se. Madam, poul lan e lakay ou li ye oubyen e lakay mwen? Antouka madam m pa wè anyen la k mal. Pou l fè yon deskripsyon pou l pa bon. Men l fè poul la, bon l menm ba w avantaj men poul la ap ponn ladan l. Bon kisa l dwe fè ankò poul la e lakay nèg la li fè sa l jwenn, li fè sa l gen pou l fè. Ah, e pa ou menm a ti gason la e menm e menm. Antouka, li gen rezon l, ou te bezwen poul, men l ba w poul. Li gen entwodiksyon ladan. Devlopman, konklizyon. Vwala Maglwa. Vwala, wè li, men li fè entwodiksyon an, men devlopman an, men konklizyon an. Sèl konklizyon an l gen dwa mal fè, paske zye w pa kale ladan l. Apre sa, tout bagay timoun nan byen fèt. Enben, e bliye m bliye kale yo wi. Bon, antoulèka, se ou k pwoblèm nan, se ou k omwen w ta ba l 9. Genlè menm jan pitit ou ye. Fè devwa sa ye la pou di m li bon? Kòman? Antoulèka, se 10 li vle. Se 10, se 10 sa e jan l fè l la, la pa gen omwen l ka fè ankò. Mwen, kòmsi m wè w pa fè ban m 10 pou sa e w ap ban m 10 pou orijinal. Pou m ta ba w 10 la, fò se sou syèl mwen pou ta pase. Men, li te di m sa orijinal, li pran l. Paske m pa wè anyen la. Ki pwoblèm? Kòm ou pa vle ba l 10 pou fotokopi a men orijinal. Se lekòl m ap fè la pa poulaye mesye. Madam, antouka w ap ba ti gason an 10 pou devwa paske jan l pran san l pou l fè devwa sa l pa ka fè anyen ankò. Anyen ankò. Wè l vin a orijinal la pou ou de tout fason. M fè devwa a, ou di l pa bon. M vin ak poul nan kò m pou fè l, ou di l pa bon. Epi s on babekyou w te vin fè wouhou. Baba! Nan se ka okontrè pwofesè a gen rezon. Sa menm ou fè la rive, se pa sa sèlman rive se tou kot moun ki nan machin sa kot yo fè l. Sa w fè a mouri. Jeneral, pwouve m ke sa w fè a s on machin. Tande chofè a mouri. Ou wè m ka pwouve w sa s on machin. Bon, si w ka pwouve m ke s on machin, fè l start. Genlè e nan syèl la ke machin sa ap soti. Ebyen, pran, pran, pran pye kadna sa m ba w. E bouda w ap bat. M ap pran l pou ou menm. M pa konnen machin start avèk pye kadna. M ap pran l pou ou menm. Ale non. Fè l start non. Machin nan genlè vide nan mwen. Woy, batri a detache wi. Wè la m fout ti dan machin sa. Se sa. M va chache kèk Ey, gen polis sou wout lan wi. Kot polis sa? Papa, ou arete m. Talè, e pa moun dèyè do, sa vle di yo arete w? Kòmsi w pa tande m te di gen polis sou wout lan? Sa vle di kisa? Sa vle di arete w la? Bon, ou konnen m pa t gen lisans. Baba! Papa, depi lè m konnen m nan kindè, ou pral nan egzamen filo. Ou pa janm pase, men kounye a m ap fè sizyèm. Ou pa janm pase toujou? Ou pa fre do nan sa k gade w. Ton soumoun, ton anlè. Ou pa konn lavi a e kanpe goumen l ye? Ou pa konn s on lit? Ou genlè panse m ap dekouraje. An, e nan kanpe goumen sa ki fè chak jou gon x pou w tire nan kay sa? Se paske ou pa nan nivo m wi frè. Paske si w te nan nivo m, ou pa t ap pale konsa. Ou pa konn x s on bagay nan matematik li ye? M pa ka nan nivo w vre, ou fich anndan an tankou polisye k ap bay kontravansyon sou Dèlma. Bon, mwen nan tenten w ap pase. Mwen ane sa, tan pou m pa ta pase nan egzamen sa, m pito tou mouri. Ey, sa k pase bò a vès? Wi, men ou sezi pou sa? Esplike m, sa k pase? Wè, ou te di depi w pa pase, w ap tou mouri. M toujou montre w kòman m ap pèfòme nan antèman. Baba! M repete mo sa ankò souvan, poutèt sa m pa t di. Se sa w t ap di? Anfen, ann fin ekri vokabilè a. Oh la la. Woy lanmou, lanmou dife! Talè, on fim m ap gade la. Talè, m pa konprann. On fim m ap gade. Lanmou dife! Lanmou! Cheri, kò sou? Kòman m pa sou menm? E baba, sa e relasyon tiktak la oubyen relasyon foutbòl la? Ale, jwe dlo. A prale menm wi. Ah, vin gate san moun nan, jan m damou ti nèg sa. Voye, voye. Voye pele. Pa dwe de moun damou non. Voye pele. Sèl sa m genyen. Babe, e jan m di w la, si m ap gen yon dezyèm, se ou menm l ap rele manman. Men fò n marye. Bon, fò n bay lanmou sa ase. Oh, pitit ou a e foutbolè l ye? E nèg ki renmen Cristiano Ronaldo depi l timoun. Ou konn konte demwazèl? Kòman sa? Èske w konn konte? Wi, m konn konte. Ok. Chak non m di konte. Hey. Debora. Sara. De. Ana. Twa. Oh, oh. Ale, Alexandra. Kat. Rose. Claudia. Betty. Sèt. Doudou. Erika. E, e, sa w ap fè konsa? Kòman w rele? Judine. Judine. E, papa, ou gentan gen dizyèm fi yo la wi, ou ka fè foutbòl la wi. Kòman sa Beni? Mete m klè, pale avè m. E, Belen, sa w fè la? Ou te di rèv ou se gen on ekip foutbòl. Enben, sa fè dizyèm lan. Ou ka jwe ekip foutbòl la wi. Good job papa! Bon travay! Ou son mè sakrifis. Bon travay papa! Beni wi, ou son mè sakrifis. Enben cheri, pa pale anpil. Papa m sakrifye yo. M fini, Beni, retire m nan vi w. M fini avè w, m fini. Ey, ti cheri, ale, ale, ale! Ale, vin ba nou, vin ba nou. E, Belen, sa pou m ta fè w la menm? Papa, papa, ban m yon dènye chans. Poukisa, poukisa? Pou m al dèyè yon kòch pou ekip. Baba! Fèmen bouch ou non, ou pa janm ka pase lekòl. Ou pral nan egzamen filo, menm pou sizyèm ane ou pa fè. Ou ret la manje mimi nan zòrèy moun. E, papa. Wè, pandan n ap pale de li a, men videyo Mimi. E, pandan n ap pale de li a menm. Nou wè fanm yo, y ap pale de manje mi, o, manje a fè efè sou yo, yo vin gen gwo bouda. Men, pandan n ap gad la, chak yo ap manje manje a, yo pa gen gwo dach non, kote w wè sa? Mwen wè sa vre, men e tout jan m achte manje pou chat mwen yo anndan, yo pa fouti gra. Epi, manje a pa gou non. Kijan w fè konnen l pa gou? Ah, pa la, pawòl n ap pale. Pale pou pale. Manje mimi an, ou blende l, ou met lèt ladan l, ou konsome, ou vin gra gen moun ladan. Ah, Bèlens. E lè yo pran lalèt, li fè bouda yo gwo pi rapid. Sa k fè chat mwen yo pa vle grandi a wi. Ah, yo pran lasik tou? Ay dlo, a dlo sikre a lèt yo pran l. Sa k fè yo, ok, m konn sa m ap fè pou chat mwen yo. Ah, enben ok. M ap vini wi menm. Bèlens! Vin al manje chat la mwen avèk lèt la. Pou m eseye. Papa, ou pa bezwen eseye non. Ey! M gentan eseye deja. Kisa w gentan eseye a? Ou wè lè pa jwenn mwen. Ey, vire, vire. Pa di m se manje chat ou sot manje la non. M pale, frè m. Reponn mwen non. E avè w m pale.